M t ap plede plenyen di m pa ka fon pa. M pa t konn si yon kretyen avanse pi vit sou jenou ke sou de pye l. Epi lè l fèmen je l, se di l di se Letènèl ki de je l. Lafwa se konviksyon, bagay nou pa ka wè ak je nou egziste, malgre lemonn di yo pa vann chat nan sak. Lè obstak ap konbat pou lafwa m chanje, m al pran sak. Lè chagren ranpli kè m pou l fè m santi m vid, yon ti plenn nan mòn nan konsole m, paske l reponn menm soupi ineksprimab. Se lè w kòmanse lamante w nan pye Kris la, w ap wè tout gwo lwa nan fanmi e alye yo pa ka lye w. Se lè kantik ak vèsè yo ou pa elwanye w, w ap wè ak tout sa lapriyè ka epanye w. Moyiz te fè lanmè tounen gran wout san asfat, kidonk, menm si m pa yon pastè m ka met ènmi an sou djak. Mon Jerry, san bat fè nan mond espirityèl la m gen fòs pase 1000 atlèt. Venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés, depi l fin dechaje m nan ou pap ka tire m, menm ak mitrayèt. Sa m ap di w la pa yon fab, depi men m yo leve li file pase kouto digo. Lapriyè ban m anj gadyen, m pap pran nan gwo frap menm si w ta choute l kou Rodrigo. Lapriyè se yon remèd ki pa vann nan famasi, li kalme tanpèt ki nan kè w, li chase agoni. M s on chwazi de Dye, vye lwa pap ka rele m chwal. Lè m ap kriye li siye je m ak mouchwa l. Kote m abite li syeje l ak tout glwa l. Okenn espès pap ka leve men sou mwen paske depi m leve men m l ap koube. Depi m ouvri bouch mwen l ap bouch be. Lè l ta vle dedouble, m ap double l. Frè, Oli le slameur. Gen de lè, lavi a tounen yon gwo kouri san jwèt. Pwoblèm mare n tankou kòd, e tèt nou tounen yon kaye kote kòlè ak kè sere ap ekri istwa yo. Nou kouri dèyè solisyon, nou frape pòt lèzòm e nou voye lèt ba yo, men nou bliye si lèt ki pi enpòtan an pa bezwen tenb, li bezwen yon jenou atè. Lè n ajenouye, se pa bese n bese tèt devan lavi, men se fòs n al chèche nan rasin syèl la. Lapriyè pa yon powèm makiye pou fè Bondye plezi, se yon kout fil dirèk, yon koneksyon san redi. Lè kriz la vini, olye m panike m pito met ajenou, paske jenou k flechi devan Bondye, se li k soti viktoriye devan lènmi. Moun k ap gade m panse m fèb paske m ap kriye, men yo pa konnen ke dlo je m se gazolin pou fè lafwa m mache. Ou wè pwoblèm nan? Wi, pwoblèm nan, li te mèt gwo kou mòn pilbo. Lapriyè pa deplase mòn nan sèlman, li kraze l fè l tounen sab pou m bati yon bèl chato. Lè bouch lèzòm di enposib, men lapriyè di atann ou. Lè lemonn fèmen pòt sou ou, se lè sa a Kreyatè a di, antre nan chanm ou. M pa bezwen wifi pou m pale ak Senyè a, sinyal li toujou plen, rezo l pa janm fè defo. Piga w janm sispann pale ak li, menm si w pa tande vwa l. Silans Bondye pa vle di l abandone w, men se travay l ap travay sou dosye w yo an silans. Lè w santi w pèdi fòs, pliye jenou w, paske pi gwo jeyan sou tè a, se moun ki konn mete ajenou devan fòs Wa dè wa. Lapriyè gen efè, jan l chanje lavi m, se konsa l ka chanje pa w tou. Ret nan lapriyè si w vle wè efè lapriyè. Lapriyè gen efè, jan l chanje lavi m, se konsa l ka chanje pa w tou.